bonswa, bonjou a tout moun, sa depann de ki kote w ap tande nou. Ebyen, nou retounen lakay ou ankò, nan kay la ankò pou nou fè ti pale ansanm avèk ou, pou nou fè ti kozman ansanm avèk ou, pou nou pale de sa k ap pase nan peyi a, e sa k ap pase tou, kèk bagay k ap pase aletranje, sou lechèl entènasyonal, a lechèl entènasyonal osi. Apremidi a nou pral pale de konpayi sa Natcom. Yè nou pat gen chans paske entènèt la t ap bay pwoblèm yè, nou pat gen chans pou nou te kapab e fè an dirèk pou nou te kapab fè ti kozman sa, men nou ap kontinye apremidi a pou nou fè ti pale. E n ap mande w pataje l, ou menm kote w ye a, pataje l avèk yon lòt zanmi k ap swiv nou, kote nou pral pale ansanm anpil koze, nou pral pale ansanm. E nou pral pale de konpayi Natcom, e n ap salye Josette Amitié k ap swiv nou e k ap gade nou. E nou pral pale de konpayi sa k ap bay ofisyèl yo e anpil kòb. Se pa de goud non, se anpil kòb konpayi sa yo, yo bay ofisyèl moun k ap travay nan leta, gen depite, e gen premye dam ki jwenn kòb sa yo, ke konpayi sa Natcom ap bay la. E lè w wè konpayi sa yo ap mete pye sou kou pèp la, lè w met minit lan, se pa yon bagay konsa, konsa, men gen anpil, e nèg yo ap pran kòb sou tèt nou nan konpayi sa yo. Ebyen nou pral pale de kote gen anbasadè tout jwenn kòb, se pa yon mens afè, gen anbasadè ki jwenn kòb osi nan kòb Natcom ap bay la, gen anbasadè ki jwenn kòb, genyen depite ki jwenn kòb, e poutan, yon konpayi li la pou l founi e popilasyon an e sèvis, e nan sou ba yo sèvis la, men si w ap pran kòb nan men yo, e yo gen taks pou yo peye, kòman yo pral bay sèvis sa a, si nou ta fè yon ti analiz, kòman yo pral bay sèvis sa a menm? Kòman yo pral bay sèvis sa a? Èske se pa pèp la k ap peye kou kase sa? Èske se pa pèp la k ap peye kou kase sa a? Kòman yo pral bay sèvis la? Lè w ap gade tout minit yo, tout plan yo, tout moute, plan entènèt yo moute. Sa k fè sa pase vrèman fò yo moute pase pa gen moun k ap voye je sou yo. Kiyès ki kapab rele yo lajistis? Bon, se nèg nan leta k ap pran kòb, k ap pran kòb nan men konpayi yo. Malgre w wè tout, w ap gade tout plan yo moute, menm nan moncash w ap gade si nou ta pale tou nou ta antre nan bagay moncash wè moun yo t ap plenyen pou minit la t moute menm manifestasyon yo fè, kisa yon nèg ki responsab, e nou ta di direktè oubyen m pa konnen PDG Digicel la, kisa l te di? Li di ke si nou pa vle konpayi sa, chwazi yon lòt konpayi. Gade yon repons ke l bay, li bay. Li di chwazi yon lòt konpayi, pase si w pa dakò konpayi sa, chwazi yon lòt konpayi. Pase li menm, li gentan konnen li okipe tèren an. Li gentan konnen l okipe tèren an, le ou la fason se li w ap itilize. Ebyen, nèg pa bò isi, depite, senatè, ebyen, konpayi sa ki rele konpayi Natcom nan, e m kwè ke li asosye avèk Leta, Leta gon pòsyon ladan l, ebyen, nèg sa yo menm sa yo fè se pran kòb nan men, pran kòb nan men konpayi sa. Bagay sa vrèman fè nou mal, paske yon pèp k ap soufri nan mizè, ki nan grangou, e poutan pou nèg Leta ap peye w, non sèlman nèg sa yo gen PTM, yo genyen kat fich gaz yo genyen, yo gen minit, Leta ba yo gen minit sou telefòn yo, yo gen minit sou telefòn yo kòm kat. E li ba yo kòb manje yo. E lè fèt patwonal, tankou lè fèt patwonal, yon fèt k ap fèt, tankou nou ta pran egzanp, fèt Senpyè, fèt tèl kote nan tèl depatman. Ebyen, Leta ayisyen gen pou l ba yo kòb. Donk ou pral wè nan epòk kanaval sa la, Leta ayisyen ap gen de kòb li ta pral bay chak depite, chak senatè, li ta pral ba yo kòb. Yo pral ba yo kòb pou yo ale nan depatman kote yo soti a, pou yo ale e pou yo si e fèt y ap fè, pou yo patisipe ansanm avèk popilasyon oubyen peyizan kote yo soti a nan depatman yo soti a. Ebyen, w ap gade ke gen depite k ap pran kòb nan men konpayi Natcom. E Natcom soti lis la pou wè lis moun sa yo, se pa 5 kòb y ap pran nan men Natcom, se pa yon 15 mil goud, se pa afè goud, se afè dola ke y ap pran nan men, dè milye de dola y ap pran nan men konpayi sa. Nou ap gade gen premye dam nan, premye dam ki ladan l, madanm prezidant ladan l, genyen, w ap gade gen anbasadè ki ap pran kòb tou, genyen m ap gade menm bank santral, ansyen direktè bank santral la ladan l tou, men tout moun sa yo fon pati wè, se kòmsi yon nich yo fè pou yo detwi peyi a. Mezanmi, nou pa kapab gon peyi k ap dirije konsa, pandan pèp, pandan pitit peyi a menm, pitit peyi a, pitit peyi a menm ki kote yo prale, se Sendomeng yo pral pran desepsyon, se Chili yo pral pran desepsyon, se Brezil yo pral pran desepsyon, oubyen lòt kote sa k la Turquie pral pran desepsyon. E gade sa k rive an Afrik la, gade sa k rive an Ikrèn la, epi w ap gade yo pa vle Afriken yo ale nan lòt apolòj paske tout moun ap kouri pou lagè, Iranyen yo ap kouri pou lagè, yo pè rete nan peyi yo a, ebyen w ap gade yo pè pou yo rete nan peyi yo a, ebyen w ap gade yo menm w ap gade yo pè pou yo rete nan peyi yo a, yo prale apolòj, yo prale nan lòt peyi ki pi pre, ebyen poutèt se Afriken, poutèt se Afriken yo ye, ebyen wè yo pa kite yo travèse fwontyè a. Sa vle di etidyan k t ap etidye, Afriken k t ap etidye nan peyi Ikrèn. Se la ou pral gade gon anpil bagay w ap gade lè politisyen isi, lè yo ba yo kòb pou yo fè devlopman yo pa fè l. Lè pou yo ta fè inivèsite yo pa konstwi l. Lè pou yo ta kreye anplwa yo pa kreye anplwa pou pèp la pou jèn jwenn travay. Yo pa kreye inivèsite pou lè ou fini pou antre nan inivèsite, pou al aprann yon pwofesyon. Ebyen yo pa fè sa, depi kòb la vini yo boule kòb la. Ebyen leta ayisyen bò kote pa li, li menm li iresponsab, li pa pran responsablite l. Olye l pran responsablite l, w ap wè se sa w genyen an se li l ap pran. Gade yon konpayi k vini, m kwè leta gen yon pòsyon, gen yon aksyonè ladan l ki se Natcom, paske anvan l te Natcom, m te kwè se, m te kwè l te Teleco, kounye a li vin Natcom. Epi konpayi sa vini, w ap gade konbyen lis non moun k ap travay nan leta, ofisye, se ofisye de leta ki ap pran kòb nan men konpayi sa k rele Natcom nan, gen depite Gary Bodeau, w ap gade gen depite Delma, ki gen konbyen kòb li pran, ex madanm prezidan, ansyen prezidan Martelly, Sophia Martelly, konbyen kòb Natcom li ba li, po de ven, yo rele sa po de ven, men se fwod yo ye, paske konstitisyon pa konnen sa pou ap pran lajan anba nan men nan men nan men nan men yon konpayi, e konpayi sa si l di l pap peye taks, e si konpayi sa tou l ap neglije, l ap peze pou pèp la, paske konpayi a se yon sèvis l ap vann, si l ap vann sèvis la, kounye a la nan vann sèvis la la kounye a l ap bay popilasyon an, l ap vann li yon l ap vann li yon sèvis, e sèvis l ap vann li an se entènèt l ap vann li, se minit l ap vann li, ebyen kounye a kiyès ki pral peye kou kase a, se pèp la ki pral peye kou kase a. Se sosyete a ki pral peye kou kase a paske nou menm nou pa bezwen konn anyen. Paske depi n pase nou pran kòb pa nou an, pòsyon pa nou an n pase pran l. W ap gade gen, w ap gade anbasadè Bosik, ebyen li ladann tou anbasadè. Nèg k ap touche ou gen kòb, ou gen tout bagay, tout bagay ou, machin kote pou dòmi, tout leta peye yo. Epoutan w ap pran po de ven nan men yon konpayi. W ap pran lajan anba, w ap pran lajan nan men konpayi a. Ebyen, Natcom sot yon lis la pou wè non moun ki ladan l. Ebyen, w ap gade gen 2 medam menm, gen Christine Cooper, gen Sophia Martelly, medam sa yo, yo se yo menm ki pran plis kòb. W ap gade gen Gary Bodeau, gen direktè Bank Santral la, Baden Dubois, m kwè e li Baden Dubois. Ebyen, tout moun sa yo patisipe nan konpayi sa k ap ba yo kòb la, se yon lis ki trè long. Si nou ta gade lis sa pou moun ta koute nou, ebyen, kòman konpayi sa pral bay sosyete sa, pral ba l sèvis menm? Ebyen, kiyès ki pral peye po kase a? Se popilasyon ki pral peye po kase a. Se popilasyon ki pral peye po kase a. Kounye a, pou met yon ti minit, ou mèt pou w ap pale sèlman, ou tande l koupe yo di w minit ou fini. Oubyen ou fè yon plan entènèt, ou tande l fini, paske sa k fè sa. Paske se nou k ap peye po kase a. Li menm, chak lè nèg yo pase yo pran yon sòm dajan, se lajan ameriken, se pa bagay goud, ebyen yo pase yo pran, konpayi a pran podeven anba nan men konpayi sa. Ebyen kòman ke l pral ba nou bon sèvis nou menm, popilasyon an? E se la ou pral wè ki sosyete w genyen, ki mòd de dirijan k ap dirije w. Ebyen, konpayi Natcom, e l soti lis la deyò pou wè moun ke ki pran kòb, li bay kòb. Gen depite ladan l, gen anbasadè ladan l, gen madan prezidan ladan l, Sophia Martelly, gen Gary Bodeau Delma, Gary Bodeau ladan l. Se pa bagay jwèt pou yon sosyete, sosyete a pouri. Bon nèg yo ap touche. Nèg yo ap touche. Gaz, yo gen fich gaz pou yo mete nan machin yo. Yo gen ensekirite. Bon yo peye w, leta peye w, chèk ou ap tonbe. E kounye a la, pou ap pase anba, pou ap pran kòb nan men yon konpayi. Yon konpayi telefòn, Natcom w ap pran kòb nan men l. E kounye a kiyès ki pral mete, sou ki kou l pral mete pye l? Kiyès ki pral peye po kase a? Se popilasyon an ki pral peye po kase a. Se li menm ki pral peye po kase a. Gade jan, gade jan yon sosyete ap viv, gade jan moun ap viv. E poutan n ap di se Izo ki mechan. Men nou menm tou nou se yon bandi tou, nou se yon bandi a vès tou. Nou se yon bandi a vès tou. Nou se yon bandi a vès tou. Paske si n ap pran podeven anba anba nan men yon konpayi, n ap pran podeven anba nan men konpayi, ebyen, kòman l pral peye taks menm? Fò l peye taks. Fòk konpayi sa peye taks. E pòsyon pa leta menm? Paske leta gen yon pòsyon pa l nan konpayi sa, nan konpayi Natcom nan. Leta asosye ladan l. E pòsyon pa leta menm? Kòman yo pral kòb sa pou yo peye polisye, pou yo peye anplwaye moun k ap travay, pou yo peye pwofesè lise, pou yo peye Pou yo peye, nou te kapab di, moun k ap travay travo piblik tout kote nan tout ministè fò yo peye yo. Se avèk kòb taks la pou yo peye. Ebyen, lè w pran podeven nan men konpayi sa, menm si konpayi sa sa l fè popilasyon an, nou pa kiyès ki pral revandike kòz li? Kiyès ki pral tande kòz li? Kiyès ki pral tande kòz popilasyon an lè konpayi sa ap mete pye sou kou popilasyon an menm? Kiyès ki pral tande l? E aswè a, nou vin pale w de nèg sa yo, lè w wè nèg la al reprezante w, lè w di w vote entèl, ou di a, m vote entèl se e pou l al fè devlopman, pou l al fè devlopman, m vote l pou yon bagay ka chanje, e poutan se pi mal peyi a vin pi mal paske se piye nèg yo vin piye. Se yon dyòb nèg yo vin fè avèk leta. Men nèg yo pa gen sa k rele renmen peyi, yo pa gen pèsonn ki renmen peyi a. Nèg sa yo pa renmen peyi a. Zafè w ki mele w. Depi yo gentan fè kòb yo. E kòb yo, depi yo fin fè kòb yo pou y al achte kay Kanada, pou yo al achte Ozetazini, y al achte kay, pou y al sere nan bank an Swis. Se la y al sere kòb yo. Pitit yo ap etidye lòt kote. Yo pa ba w regle anyen pou yo. Ebyen, m raple m lè moun yo ap manifeste, moun yo ap mande pou Digicel pran desizyon sou lè l di ke l ap moute tout plan l yo. Li di l ap moute tout plan l yo. blan minit li yo, tout blan entènèt li, l ap moute l, enben, moun yo te kòmanse ap manifeste, enben, sa k pase? Kisa repwòch li bay pèp la? Li di yo, si nou pa vle konpayi a, chwazi yon lòt konpayi. Chwazi yon lòt konpayi. Men repons li ba yo. Li fini avè w. Ebyen, fòk nou fè entènèt, fòk nou pale nan telefòn, fòk nou mete minit. E n ap salye Paul Eddy k ap gade nou, k ap swiv nou. Ebyen fòk nou mete minit, fòk nou mete kat sou telefòn nou pou nou fè entènèt, pou nou al sou Facebook, pou nou ale sou TikTok oubyen Instagram sa l ye a. Ebyen, pou wè ke de gwo zotobre k ap travay nan leta, e nèg sa yo leta peye yo, ebyen pou wè yo pran kòb, y ap pran kòb nan men konpayi sa ki rele konpayi Natcom nan. Ebyen Natcom sot yon lis, li soti non yo. Nou wè gen depite ladan l, gen anbasadè ladan l, gen madanm prezidan ladan l, direktè bank santral la non l ladan l tou. E nèg sa yo se pa 2 goud yo vin pran nan men w lè yo pase yo di w yo vin pran 2 goud nan men konpayi a. Se kòb ameriken yo pran, sa k ap pran 50 mil 50 mil dola, sa k ap pran 50 mil dola, sa k ap pran 20 mil dola, sa k ap pran konbyen mil dola ameriken, pèt y ap pran nan men konpayi a. E kiyès ki pral peye pou kase sa? Èske se nèg yo ki pral peye pou kase a? Non. Nèg sa yo pa janm mete kat, paske Leta ayisyen dwe yo sa, Leta ayisyen mete, yo gen kòb kat yo resevwa nan men Leta ayisyen. Yo gen kòb pou mete gaz nan machin yo. Yo gen kòb pou yo peye sekirite yo, tout sa yo. E Leta ba yo kòb tout pou kanaval sa k pral fèt la, w ap gade ki ta pral fèt la. Anben, chak depite, chak senatè t ap gen yon kòb nan men yo pou yo ale al nan kanaval nan depatman kote yo soti a oubyen nan katye kote yo soti a pou y al fete, pou y al fete kanaval. Ebyen se pou nou moutre w ke nèg sa yo pa vini se dechèpiye yo vin dechèpiye peyi a. Se dechèpiye yo vin dechèpiye. Ebyen se nou menm pèp ayisyen k ap peye pou kase. Ebyen n ap gade lis non moun yo, yo anpil. W ap gade misye Jean Jean Baden, Jean Baden Dubois, sa se direktè bank santral la. Ebyen, li menm tou, ou kwè li gen 30 mil dola. Yo ba li. Sophia Martelly, 120 mil dola. E Jean Rodney David, 60 mil. Gen Fritz, gen Fritz Cardo, 50 mil. Gen Wilson Laleau, nou sonje ansyen minis sa, Wilson Laleau, ki se sou minis sou, kwè sou Martelly konsa, Wilson Laleau, ebyen, li menm tou, li patisipe nan ap pran chèk anba po depen. Sa yo se koripsyon yo ye. Nou gen Gary Bodeau, sa se depite Dèlma, ebyen li menm tou, 60 mil dola pèt. Jules Charles Faustin, 40 milyon. Kesnel Pierre, 40 milyon. Ebyen, sa yo non, lis la anpil, men sa e kèk nou ba ou pou n moutre w Sophia Martelly, ex prezidan, madanm prezidan, e madanm prezidan Joseph Martelly, ebyen, ansyen prezidan Martelly, ebyen li menm tou, li pran 120 milyon pou kont li tou, 120 mil pou kont li tou, nan kòb ONATCOM ap bay yo. Kounye a la, kot pòsyon pa Leta? Pase, m kwè ke Leta gon patisipasyon, gon aksyonè nan konpayi sa. Pase konpayi sa, otrefwa, li te rele Teleco. Ebyen, w ap gade, se nan menm apatman, menm lokal kote Teleco te ye, se la Natcom loje. Ebyen, w ap gade tout kòb sa yo y ap pran. Kounye a, kot pòsyon pa Leta menm? Kot pòsyon pa Leta menm? Pase kòb sa yo fòk yo antre nan trezò piblik. E kisa pou yo al fè? Se avè l pou yo peye polisye. Polisye menm k ap travay, k ap mache nan lari a, k ap soti, k ap riske vi l. E l gen timoun pou l voye lekòl. Epi li gen kay, gen se nan lwaye yo ye. Epi, y ap plenyen, yo pa ka touche. E ti kat yo ba yo a, gon ti kat yo ba yo, pou yo jwenn yon ti kakaran sou li. Epi, gen de lè yo rive yo di w pa gen sinyal, yo pa jwenn li. Kòman nèg sa pral travay? Sikolojikman, kòman l pral travay? E nèg sa, si l rive nan lari a, kòman l pral travay? Pandan l lakay li, y ap ba l bri, madanm li ap ba l bri. Oubyen, nan men moun li lwe kay la ap mete l deyò oubyen ap fè l desepsyon. Ann reflechi pou nou fè, ann fè yon analiz pou nou wè polisye sa ki randman l pral bay nan lari a. Lè l rive devan yon vòlè anfas yon bandi, kòman l pral reyaji? E l ap panse, e l ap panse ki jan l pral antre lakay li. Yo, y ap manifeste, yo pa ka touche, y ap plenyen, yo pa ka touche. E poutan pou nèg sa yo menm ap pase anba, w ap pran tout kòb sa nan men yon konpayi, e konpayi a la, antrepriz la la li menm pou l bay sèvis. E kounye a, si antrepriz sa menm ap peze kou popilasyon an oubyen kliyan l ap bay sèvis yo, si l pa bay bon sèvis, si l pa bay bon sèvis, èske kiyès ki ka rele l, ki kote yo ka rele l? Lòske se otorite, moun ki nan leta, moun ki pou ta pwoteje kòb sa, moun ki pou ta mete plis siveyans sou kòb sa, se li menm k ap ranmase kòb sa yo pou yo gaspiye, oubyen pou yo al regle biznis yo, pou yo al achte kay Ozetazini, pou yo al konstwi kay yo anlè Laboul, oubyen Fò Jak, oubyen Fèmat, ebyen, pou yo voye pitit yo al etidye aletranje, ebyen, kòman ke kòb sa pral antre nan kès leta? Kounye a, kot kòb ki pral antre nan kès leta si nou ap fè yon analiz? Kòman yo pral peye pwofesè? E m t ap tande avan yè, m t ap li yon atik kote m t ap Jakmèl, meri Jakmèl la, ebyen meri Jakmèl la ki sa k pase? Yo pa, yo fè gen 42 mwa areye salè yo poko peye anplwaye meri yo, meri Jakmèl. E Jakmèl manke pa bagay nan kanaval, paske si moun sa yo te di y ap pran lari, y ap manifeste pou yo mande kòb yo, e yo travay vre, e yo gen timoun pou yo voye lekòl, e yo genyen pou yo peye kay yo, pou yo manje. Se avèk kòb sa yo, paske depi yo travay, fòk ou peye yo. Epi se Eric Jean Baptiste ki bay moun sa yo, ki soulaje moun sa yo avèk kèlke mwa, ki bay vèse kèlke, ba yo pou ede yo. Eric Jean Baptiste, nou konnen Pè Etènèl e Bòlèt, ebyen se li menm ki ede yo, ede meri Dèlma, eskize, meri Jakmèl pou peye anplwaye yo. Ki sosyete n ap viv la menm? Ki sosyete n ap viv la? Pandan nou wè vwazen an menm, vwazen an menm ap avanse. Èske nou pa gen yon vizyon menm pou nou wè jan vwazen an ap avanse? Jan peyi vwazen an ap avanse? E kounye a peyi vwazen an menm, li tèlman rive yon nivo kounye a l wè nou menm nou reprezante yon danje pou li. Nou reprezante yon danje pou li, wi nou reprezante yon danje pou li. Kounye a se mi l ap konstwi pase li wè nou reprezante yon danje pou li pase jan nou ye a vre pase nou se tout moun nan peyi a se kouri y ap kouri pou ensekirite. Se kouri y ap kouri pou bandi. E bandi a tout kote, bandi yo antoure tout kote. W ap gade ou vire Kwadèboukè, se yon staf bandi. Ou vire pou al Matisan, pou al nan Sid, se bandi. Bon menm anlè Laboul te kòmanse gen bandi. Ebyen se pou moutre ke ki sosyete ke nou ap fè. Eske nèg sa yo vrèman yo sousye de sosyete a, yo sousye de pèp la ki al sal men yo, sal dwèt yo pou vote yo? Men non, nèg yo kontante de fè kòb, ale fè biznis Sendomeng, gen nèg yo gen anpil biznis Sendomeng, gen nèg ki gen anpil kay Sendomeng, genyen se Kanada yo gen kay, genyen se Etazini yo gen kay. Ebyen, ou menm, pandan pèp la menm nan mizè, pandan polisye pa ka touche, ki randman yon polisye pral bay sikolojikman lòske li pa anpè, li konnen y ap mete madanm li deyò pou kòb kay, Pandan l poko konnen ki jan l pral, lekòl timoun li pou l peye, e y ap voye timoun nan tounen. Sikolojikman, kòman l pral travay? W ap gade yon nèg nan bank santral, se yon nèg ki ou se direktè bank santral, se yon moun, ou ta kapab di ke Leta ayisyen, ou gon ti bagay k antre nan men w. Nou pa di, menm si nou pa konnen, men gon ti bagay k antre nan men w kanmenm. Ou gen kòb k antre nan men w. Si w direktè bank santral, jan Baden di wa, ou patisipe nan bagay sa tou. Gary Bodeau, ou patisipe nan bagay sa tou. E madanm prezidan, ansyen prezidan Joseph Martelly, Sophia Martelly, patisipe nan bagay sa tou. E gen yon lòt madam ankò, rele Christine Couffin, patisipe nan bagay sa ankò. Wilson Laleau, ansyen minis, yon minis. Se yon moun ki gen bon chèk w ap touche, menm si w pa nan Leta ankò, gen yon chèk w ap touche. Patisipe nan bagay sa. Patisipe nan mizè pèp la. Mesye nou mechan mesye. Pandan pèp la ap soufri, pandan pèp la ap, timoun pa ka jwenn pwofesè, nan lise yo pa ka jwenn pwofesè, pwofesè pa ka pa vin travay paske yo pa touche. Gen anplwaye leta k pa ka touche. Se manifestasyon y ap fè, y ap fèmen, y ap fèmen pòt enstitisyon yo paske yo pa ka touche. Kòman ou pral di m ke pou yon sosyete ap mache, pou yon sosyete w ap byen dirije? Kòman w ap dirije la? Kòman sosyete sa ap mache la menm? Kòman yon peyi ap mache? Kòman peyi, kòman peyi a mache menm? Kot enstitisyon ki la ki pou voye je sou bagay sa yo k ap pase nan peyi a? Sa yo èske, èske sa yo, lajistis, pa gen yon lwa nan konstitisyon an ki kont yo? Èske pa gen yon lwa ki kont yo? Èske se pa yon enfraksyon yo ye lè w ap pran po deven nan men yon konpayi? Èske se pa yon enfraksyon ke sitwayen sa yo komèt? Sa n ap di ULCC, ou menm ki la ki anti koripsyon, èske w ap fè travay ou vre? Èske gen yon ankèt ki mennen sou lis non moun sa yo? Wi, èske gen yon ankèt ou mennen sou non lis moun sa yo? Paske Leta peye moun sa yo pou yo fè travay yo. Leta peye yo. Chak lè yo rive, Leta peye yo. Ebyen, pou wè kote sosyete nou an tonbe, lè w wè yon nèg pa ka touche, lè w tande yo di w pwofesè pa ka touche, ebyen nèg sa yo menm yo patisipe nan sa. Yo responsab sa tou. Èske se peyi n ap fè mesye? Èske se peyi n ap fè oubyen sa n ap fè menm? Paske menm yon bann rara li gen prensip. Bann rara gen prensip. Bann rara gen prensip. Bann rara gen prensip li konnen kijan pou yo soti, gen prezidan ladan l, gen trezorye ladan l e yo konn jan pou yo fonksyone, yo òganize yo. Men nou menm, èske se èske se yon peyi n ap fè? E tout kote w pase se bandi. Bandi tout kote. Paske depi nèg la bezwen konsève pouvwa l, konsève pouvwa li, konsève otorite l, ebyen li mache vide zam nan men, nan men bay jèn sa. E kounya w ap wè Izo menm mizik li fè l tou. W ap mande mwen, ou fin ba mwen, w ap mande m pou w pran ankò. Hein? Ou fin ba mwen, w ap mande m pou pran ankò. Si nou vle konprann na konprann. Ay chèf Izo e chèf gang Vilaj de Dye sa li menm li chante. Li di nou fin ba mwen, nou menm nou vle pran ankò. Nan mizik li fè, nèg k ap fè mizik, nèg la, nèg yo tèlman gen kòb. Lè nèg sa yo ap temwaye ap di w konbe kòb yo genyen, konbe kòb yo fè. E yo gen kòb la vre. Nan kidnapin. Èske se se yon sosyete n ap fè oubyen èske se yon peyi n ap fè? Menm nan jeng lan, gen règleman, gen teritwa, gen kote pou chak animal, chak bèt gen kategori pa yo. W ap wè lyon nan bò, elefan nan bò, w ap wè kabrit yon bò. Yo òganize yo. Men nou menm, èske se peyi n ap fè? Èske se peyi n ap fè? Pandan tout jèn je yo fikse, kòman yo kapab ale, kòman yo kapab antre nan lòt peyi? Tout espwa yo se gade kòman y ap travay, kòman pou yo mete yon bout viza pou yo antre an Repiblik Dominikèn. E lè yo rive Repiblik Dominikèn, malgre jan sa ye, y ap travay pou yo wè kote yo te kapab ale pi lwen toujou. Sa k te ka, si l te ka ale Latiki, oubyen si l te kapab ale Brezil, si l te ka ale Chili. Paske lè l ap gade jan peyi a ye. Pou te fè yon deklarasyon, se lè kisa m pral gade, kisa fè m vini avèk deklarasyon sa Poutine fè prezidan prezidan Larisi a, se sou peyi Afrik yo, Afriken yo. Se pa Ayisyen, se pèp nwa ki konsa wi. Se pa Ayisyen sèlman non. Afriken yo konsa tou wi. Ebyen li di ke li konsidere Afrik kòmsi se yon se yon se yon simetyè. Li di Afriken yo pou yo gen kòb, pou gouvènman yo gen kòb, pou yo kòmanse rich ki kote y al sere lajan, al sere l an Swis. Yo pa mete l nan bank lakay yo non, men y al sere l an Swis. Pou yo kòmanse gen kòb, y al sere kòb yo an Swis. Pou yo kòmanse gen kòb tou, oubyen y al konstwi Kanada. Y al achte kay Kanada. Y al achte kay Ozetazini. Y al achte kay an Frans. Y al Dubai, y al nan vakans Dubai. Y al an vakans Dubai oubyen y al an vakans nan yon gran peyi, yon kote, yon gran peyi y al an vakans. N ap salye Pouchon. Ebyen, w ap gade, mèsi Pouchon, ebyen w ap gade, jan w ap gade li di ke Afriken an, jan w wè nan Afrik ye a, jan l pòv la, li di ke, pase, si w pa konstwi nan peyi w, se ou menm ki lidè, se ou menm k ap mennen pèp la. W al achte kay, ki kote w al achte kay? Se Ozetazini w al achte kay. Kiyès k ap fè kòb la? Gouvènman Kanada k ap fè kòb la. Paske fò w peye taks pou kay sa. Chak mwa fò w peye taks. M pa konnen si se chak ane, chak mwa fò w peye taks. Fò w peye bil dlo. Fò w peye bil kouran. Ebyen, kiyès ki fè kòb sa? Nan ki, kiyès gouvènman ki fè kòb sa? Ebyen, se gouvènman Kanada ki fè l. Se de menm pou pou Etazini tou. N ap salye Loudy Senflè k ap swiv nou. Fanmi nou, n ap salye w. Ebyen, kiyès ki fè kòb sa? Se Kanada ki fè kòb sa. Se Etazini ki fè kòb sa. Ebyen, Poutine li di ke jan afriken yo, paske depi yo fin rich, depi gouvènman, lidè afriken yo fin gen kòb, ki kote yo met tèt yo? Kanada, Etazini, Lafrans, se la yo al bati, epi yo voye pitit yo al etidye la. Ebyen, se de menm ke mwen kwè pawòl sa Poutine di a, se pa pou afriken sèlman, men se pou Ayiti tou. Lidè nou yo, depi wè yo kòmanse gen kòb la, ki kote yo ale, se Kanada y al bati. Se Etazini y al bati. Yo voye madanm yo Kanada, yo voye pitit yo Kanada, depi yo fin gen kòb. Ebyen, kòman pral gen sekirite? Kote yon trezò moun nan ye? Kote trezò moun nan ye? Se la kè l ye. Kote fanmi moun nan ye, se la kè l ye. Èske w panse ke jan peyi sa ap mache la, ensekirite sa, èske li ebranle nèg sa yo? Tankou nou te kapab pran André Michel ki te konn nan lari a, Nenel Cassy ki te konn nan lari a, lòt nèg ki te konn pran lari a tou, Asal Fòzi, nèg ki te konn nan lari a. Èske sa ebranle yo jan lari bagay? Paske tout gentan gen kòb yo, yo fè kòb yo, yo gentan fè kòb yo, yo gentan satisfè, ebyen ou pa wè yo ankò. Ebyen w ap gade tout al bati ki kote yo ale, Etazini madanm yo ye, pitit yo Etazini, tout fanmi yo, kouzen yo Etazini, ebyen w ap gade yo menm, kisa yo fè pèp, yo pran ti pèp la, yo di ann al boule kawoutchou, ann al kraze brize, epoutan pitit yo ap pase tout ane a, tout jou lekòl li, li pral lekòl. Pase nan peyi kote li a, pa gen kawoutchou k ap boule. Pa gen manifestasyon. Ebyen, si yo t ap fè yon bagay, se devwa yo pou yo ta fè manifestasyon. Manifestasyon an se vrèman enpòtan pou fè li, konstitisyon an rekonèt li. Men se pa kraze brize, epi lè w gade se pou anyen, nèg yo, se kòb yo yo t ap defann. Se pa yon koz vrèman enpòtan ke yo t ap defann. Ebyen, kòman ou pral di ke pou Ayiti ap gen sekirite? Kòman l pral gen sekirite? Lòske madanm pitit, madanm li pa an, madanm nèg sa yo pa an Ayiti. Pitit yo pa an Ayiti. Lè w pale de 400 mawozo, sa pa regade yo non. Sa pa ebranle yo non menm. Paske madanm yo pa isi. Manman yo pa isi. Sa pa regade yo, sa pa itil yo anyen. Lè w pale yo de moun pa ka travèse Matisan, sa pa itil yo anyen. Paske nèg la kapab pran yon ti avyon la, lage li Okay, lage li Jakmèl, li ale kote l prale a. E l gen kòb. Se dè milyon nèg yo ap fè nan palman. Lè w wè nèg la antre nan palman, se dè milyon. E chak nèg sa yo gen dè ministè. Yo gen dè ministè k ap travay pou yo. Gade Ricard Pierre, nèg Jakmèl, senatè Jakmèl, ansyen senatè Jakmèl. Ebyen nèg sa, li te konn ap kraze bagay nan palman an, li pa t vle wè gouvènman Jovenel la. Ebyen nèg sa, kisa, jounen jodi a, se minis planifikasyon wi. Minis planifikasyon, pi gwo enstitisyon nan peyi wi. Pase tout ONG, se pa minis planifikasyon pou yo pase wi. N ap salye frè Simon Lafaye k ap swiv nou, zanmi nou, k ap swiv nou kote Etazini. Ebyen, misye, ki sa l vin ye? L vin minis planifikasyon, yon nèg ki te kraze brize, menm yon pwojè de lwa, tout sa k ap pase nan palman, l pa t janm vote. Sa di, nèg la se enterè l, se enterè l li wè, se pòch li l wè, se madanm li l wè, se fanmi li wè, men pa gen kesyon pèp. Pa gen kesyon pèp, li pa konn afè pèp. Moun nan gran sid ki pa ka antre nan kapital la, sa pa regade l. Moun ki ap soti, ki bezwen antre Sendomeng, oubyen moun ki rete, nou te kapab di, kote sa a rele, lè w travèse pou travèse Kwadèboukè. Moun sa yo konn vin vann chou, vin vann legim, yo pa ka pase. Sa pa regade nèg sa yo. Ebyen, pou nou wè sosyete sa, pou nou di n ap fè peyi. Èske se peyi n ap fè? Men menm m pa konn ki non m te kapab bay. M te kapab bay peyi sa. Paske se peyi pa fèt konsa. Peyi pa dirije konsa. Peyi pa dirije konsa. N ap salye Peterson Sena k ap swiv nou, zanmi nou, kòlèg nou, inivèsite se di ansanm. Ebyen, peyi pa fèt konsa. Èske se peyi nèg yo ap fè? Pou ap pran sòm dajan sa nan men yon konpayi telefòn, Natcom. E Leta aksyonè nan konpayi sa. Ansyen madanm prezidan Joseph Martelly, 120 mil dola vèt. Gen yon lòt dam ankò ki rele Christine Poupet. Gary Bodeau senatè, non depite Dèlma, eskize m, depite Dèlma, 70 mil. Tout nèg yo se kòb y ap fè, kòb y ap fè. E kounye a, kòb sa a, èske l pral antre nan kès Leta? Lòske nou dechifre enstitisyon sa a, nou pran pòsyon pa Leta, kòman yo pral peye polisye? Epi nou ap di polisye yo, n ap joure polisye yo, oh yo pa bay sèvis, yo pa bay sèvis. Men si nou te konnen, kòman yon polisye pral travay lòske l pa ka touche? Lòske l konnen y ap voye timoun li tounen pou kòb lekòl, ki rezilta l pral bay nan operasyon? E nèg sa yo gen dèzam vann fwa. Ki rezilta l pral bay? Èske sikolojikman l ap panse e li pa ka peye, li pa ka peye lwaye kay li, li pa ka peye l. Wi frè pa m, e pa ti jwèt nèg sa yo ap jwe. Peterson, wi, gouvènman ayisyen an se pa ti jwèt y ap jwe la. E jwèt y ap jwe a se, wi, avèk ti jwèt y ap jwe a se yon bagay ke nou pa ka konprann. Lè w dechifre yon kòb konsa nan men yon enstitisyon, e popilasyon an ap peye kou kase a, kounye a ki sèvis enstitisyon sa pral bay oubyen konpayi sa pral bay, antrepriz sa? Paske l ap vann yon sèvis. Ki sèvis l ap vann? L ap vann sèvis entènèt, minit apèl pou pale. Ebyen ou kapab rete la w ap pale la, ou tande li koupe, yo di w minit ou fini. Oubyen entènèt ou fè l, ou tande yo di w entènèt ou pa gen ase minit ankò, ou pa gen ase megabay, li fini. Si l ap, kiyès k ap peye kou kase a? Se popilasyon an k ap peye kou kase a. Se ti pèp la k ap peye kou kase a. Se ti pèp la k ap peye kou kase a. Gade, gade, gade yon bagay m ap swiv la. Men m wè anpil moun pa pale sou li. Kounye a se afè Larisi, se afè Larisi avèk Ikrèn, se li tout moun fokis sou li. Men, ann gade, kanaval ki pa genyen nan peyi a, ann ale, ki efè l fè sou nou? Pou kanaval pa kapab fèt. Kanaval se yon pwogram, se yon manifestasyon kiltirèl. Se yon bagay ki reyini tout moun, menm dyaspora li reyini. Chak moun reyini yo jwe la, yo vin ansanm, yo danse ansanm. Yo danse ansanm. Yo danse, yo enjoy yo, yo pase strès yo ansanm. Epi w ap gade kanaval la, w ap gade, ou wè tout bagay fini nèt nan peyi a. Malgre nou te konn ap pale Jovenel mal, men l te fè kanaval la vrèman, malgre l t al fè l Pòdepè, l te fè l. Men w ap gade la, pou w wè Channmas, w ap gade, ou wè, menm pa santi, ou pa santi chalè, ou pa santi chalè, ou pa santi chalè, ou pa wè, ou pa santi aktivite k ap bagay. Lè gen kanaval, li ede peyi a sou le plan ekonomik. Paske gen kòb k antre. Dyaz yo fè kòb. Moun k ap konstwi stann yo kote pou aparèy yo, moun yo k ap bagay yo, stann yo kote pou yo met aparèy yo, cha yo, moun k ap fè yo a, yo fè kòb. Se kòb k antre. Machann yo k ap vann nan yo fè kòb, restoran yo fè kòb, otèl yo fè kòb. Paske lè dyaspora vini, li desann yon otèl, ebyen otèl la fè kòb. Paske kanaval la se yon anbyans kiltirèl, se li menm ki reyini tout Ayisyen. Paske tout Ayisyen kote l ye depi l tande yon tanbou bat. Ou mèt tande moun nan li kretyen, sa l ye a, men depi w tande yon tanbou ap bat tèlman li anjantre nan kilti nou. Tanbou a tèlman anjantre nan kilti nou, w ap wè menm pye w ap bat, w ap wè pye w ap bat, w ap wè moun nan ap bat pye l, w ap wè menm si li fòse l ap fòse, w ap wè pye l ap bat kanmenm. Paske li nan san nou. Kilti a se nan san nou. Ebyen, pou wè kanaval pa kapab fèt nan peyi, paske ensekirite, kiyès ki pral nan kanaval? Tout moun pè. Kiyès ki pral nan kanaval pandan l prale al panse yo ka, si yo, si, si nèg Ti Lapli debake sou li, si nèg Vilaj de Dye debake sou li, epoutan se tou pre yo Channmas ye, ebyen si yo debake sou yo, yo mete katouch sou yo, oubyen baz krache dife debake sou yo, ebyen se masak tout moun pè. Èske yon sosyete kapab fèt konsa? Tout kòb sa yo ta dwe antre nan ekonomi an kounye a yo pa antre a. Èske se pa pi pòv n ap pi pòv? Kounye a paske gen kòb la moun nan ta pral fè la ki ta pral ede l pou l peye lwaye kay li, pou l ede l bay timoun li manje, pou l ede l voye timoun nan inivèsite. Ebyen kanaval la pa kapab fèt vrèman paske yon kote ki gen ensekirite kòman moun pral banboche? Kote moun nan sou strès kòman l pral banboche? Epi w tande yon enstitisyon ki rele lapolis. Epi w tande gen lame. Nou pa wè yon pèp menm. M ap gade yon pèp ki mobilize. Pèp Ikrèn nan. Menm timoun piti, m ap gade yon ti fi gen, Bondye ka di yon timoun ba li, laj ba li, ba li 7 an. Li kanpe devan sòlda. L ap kanpe devan sòlda, li kanpe devan sòlda, l ap replike ak sòlda. An Ikrèn, w ap gade yon timoun, yon ti matmwazèl, yon timoun, yon timoun mèt di yon anfan. Paske l gen setan l kanpe devan sòlda ris la, devan militè ris la, l kanpe devan l. L ap defann peyi li. L ap defann peyi l. W ap gade yon lòt bagay ki touche m ankò, w ap gade yon granmoun ki gen 80 konbyen tan m te ka ba li 90 an, li kanpe devan yon cha, l ap kanpe, l ap pouse cha. E ou pa ka, vrèman, ki kè ou, menm si ou se yon militè, ki kè ou genyen pou ta pase cha sou li? E lemond ap gade w, e lemond ap filme w. Se yon, li t ap yon jenosid, se yon krim li ye. Ebyen, li konnen ke l pa ka pouse cha a. Men volonte l genyen an, vrèman, li montre volonte l genyen pou peyi l. Men èske ki kote n ap jwenn yon Ayisyen ki gen kè konsa? Èske n ap jwenn yon Ayisyen ki gen kè konsa? Èske se pa dyòb yo vin fè avèk Leta, vin pran kòb Leta pou yo ale avè l, pou y al envesti l Ozetazini, pou y al envesti l nan peyi ki pi rich deja, al envesti l Kanada, Lafrans? Paske lè w gen yon, ann analize, lè w gen yon kay Sendomeng, ou peye taks wi. Taks sa a, si an Ayiti ou te fè kay sa a, non sèlman ou ta pral bay moun travay ladan l, e moun ki t ap travay avè w ladan l tou, moun sa yo t ap antre yon ti kòb, kòb sa t ap ret nan peyi a. E lè w t ap peye taks tou, sa t ap antre nan kès Leta. Ebyen w ale w al fè l Sendomeng, epi se Dominiken an k ap pi rich. Se peyi Dominiken k ap pi avanse. Ebyen, nou rive nan yon moman la, nou pa konprann jwèt sa gouvènman ki an plas la, m te kapab di Ariel ap jwe, li pa janm sou fè eleksyon, pa gen kay fet moute, pa gen anyen, ensekirite ap pale tèren. Se lè bandi vle l di w bon nou lèse pase, nou di nou bay yon trèv, w ap tande 400 mawozo, chèf 400 mawozo a di li bay yon trèv pou moun yo pase, kounye a li mèt pase. Ni moun mèt pase. Men gade, gade yon bagay m pa ka konprann, se bandi k ap fè lalwa nan yon peyi. Se pa pou anyen pa etone ti rès senatè t rete a yo, sa pa etone yo, sa pa ba yo anyen. Ti rès senatè t rete yo, sa pa ba yo anyen, sa pa ebranle yo menm. Ebyen, se pou w wè jan sosyete sa ap viv la, jan sosyete sa ap viv la. Ebyen, nou bezwen lajenès. Kote w ye a, ou bezwen fè vwa w di yon bagay. Se sosyete a pa ka kite Ayiti peri konsa. Di yon bagay. Di yon bagay. Se vrèman, ou kapab di, monchè, ou pa p antre nan politik, ou pa p antre nan zafè, men ou konsène. Nou konsène. Nou se Ayisyen. Nenpòt kote w ye a, ou se Ayisyen. Sa k te plis fè m mal jodi a lè m t ap swiv kote etidyan k ap etidye ann Ikrèn yo, men se Afriken yo ye. Gen Ayisyen tou wi, men Afriken, te wè yo plis pale de sa pase, ebyen w ap gade, tout moun ap kouri pou lagè ki gen ann Ikrèn, pase Larisi anvayi yo. Tout moun ap kouri, Ikrenyen yo ap kouri, gason kou fi, timoun ap kouri kite peyi Ikrèn pou yo ale Polòy, pou y al lòt peyi. Ebyen, yo bloke, yo stope Afriken. Premye analiz ki vin nan tèt mwen, mwen kapab di se yon kad de rasis, wi li antre tou se yon kad de rasis, men gon lòt bagay ankò. Èske si Afriken, lidè Afriken yo, yo te fè lekòl, yo te fè inivèsite, si peyi a t ap byen dirije, oubyen yo te mete tout enfrastrikti yo disponib pou jèn lakay yo, èske si yo te envesti nan peyi yo, èske w panse yo t ap bezwen al etidye ann Ikrèn? Èske yo t ap bezwen al etidye ann Ikrèn? Èske yo t ap bezwen al etidye yon lòt kote tou? Yo te kapab al fè yon etid lòt kote. Men yo pa ta ka, ou t ap wè te ka mwens moun, mwens jèn ki t ap kite peyi a pou yo al etidye lòt kote. Ebyen, bagay sa te vrèman etone nou, vrèman etone lè m ap gade sa, sa te atire atansyon m avèk Ayiti. Gen anpil jèn ki al etidye lòt kote, tankou an Repiblik Dominikèn, anpil jèn al etidye. Yo al etidye an Repiblik Dominikèn. Si tout kondisyon te reyini an Ayiti, kòb sa t ap rete an Ayiti. Paske fò yo peye kay, fò yo peye kay, fò yo peye, fò yo achte manje, fò yo manje, fò yo fè makèt, fò yo peye inivèsite, fò yo achte materyèl pou inivèsite a. Ebyen, kòb sa yo, yo rete an Repiblik Dominikèn. E peyi, e kot lakay nou menm ap pòv de jou an jou. Ebyen, nou kontan pou n te fè ti pale sa avèk ou aprè midi a. Nou t ap moutre w kòman yon konpayi NATCOP kote moun yo e ofisye nan leta, ofisye nan leta, ofisye nan leta, se yo menm ki ap dechèpiye leta ankò. Yo pa kontan tande de sa leta ap peye yo. Ebyen nou di w mèsi pou ti moman sa nou te pase aprè midi a ou menm ki t ap swiv nou aletranje ou menm an Ayiti. Nou vrèman kontan pou nou te pase ti moman sa avèk ou. Nou di w mèsi pou pasyans ou, fidelite w. Mèsi. N ap swete w e bòn semèn e bon, mwen kapab di bon konje kanaval pou nou menm ki an Ayiti malgre jan bagay yo ye men nou pa al travay n ap di w e enjoy ou lakay ou. N ap di w.